Bonjou, bonswa, kijan nou ye? Kòm nou te pwomèt li, nou retounen. Nou pral pale de Ayiti Chili, lan World Cup U17 la ki ap fèt o Brezil. M ap raple nou ke Ayiti pèdi 4 a 2, men kijan bagay yo te ye. Lan premyè mitan an, dès la 11èm minit de jeu, Chili ouvè skò par l'intermédiaire de Zamora lan 11èm minit lan. Ok, epi Ayiti redwi skò lan 37èm minit de jeu avèk Samuel Jeanty sou penalite. 45èm minit de jeu, Cenis bay tèt li gòl. Epi, lan 50, lan premyè mitan an fini 2 a 1 an favè Chili. Ti mesye yo retounen, dezyèm mitan fenk kòmanse. 52èm minit de jeu, Ayiti pran gòl. Gonzalo Andrés Tapia bay Ayiti gòl nan 52èm minit de jeu. E 55èm minit de jeu, Kervens Jolicoeur redwi skò a pou Ayiti, mete Ayiti 3 a 2. Paske pa bliye, Ayiti bay tèt li gòl. Woodbenz Ceneus bay tèt li gòl nan 45èm minit de jeu, pa bliye, match la vin 3 a 2. E 86èm minit de jeu, Jeanty Samuel pran katon wouj. Kounya Ayiti lan pwoblèm nèt. 89èm minit de jeu, David Octavio Diaz bay Ayiti gòl, mete match la a 4 a 2 an favè Chili. Chili fini match la avèk 3 pwen, Ayiti 0, Ayiti elimine. Ayiti elimine aprè 2 match. Nou pèdi fas Kore di Sid, nou pèdi fas Chili. Nou rete yon match fas Lafrans. An total, nou bay 3 gòl. Yon gòl fas Kore di Sid, 2 gòl fas Chili. Pou lenstan, nou bay 3 gòl, nou pran 6, paske nou pran 4 gòl nan men Chili, 2 gòl nan men Kore di Sid. Nou rete Lafrans, e m pa kwè Lafrans ap kite nou bat li. Selon istwa nou avèk Lafrans, m pa kwè l ap kite nou bat li. Ayiti pa mal soti, paske li bay gòl, li jwe, nou jwe, nou konn tout pwoblèm nou gen lakay nou, nou jwe. Nou bay gòl, kounya nou rete match fas Lafrans lan. E pou statistik, nou konnen nou fè 14 chout fas Chili, Chili fè 13. Posesyon de bal, se 43%, 57% fas Chili. E tir kadre, se 4 pou Ayiti, 7 pou Chili. Katon, se yon katon wouj pou Chili, yon katon wouj pou Ayiti, eskize m, 0 pou Chili. Pwochen match la, se fas Lafrans. Pwochen match la, fas Lafrans. Klasman an se Ayiti 0 pwen, Kore di Sid a 3 pwen, Chili a 3 pwen, Lafrans a 6 pwen. Ayiti pa jwe a Lafrans, Chili pa jwe a Kore di Sid. So, Lafrans deja kalifye, se Chili avèk Kore di Sid ki pral toke kòn yo pou yo konn kiyès k ap kalifye antre yo 2 a. Rete konekte avèk nou, download aplikasyon ki anba nan deskripsyon videyo a. N ap mete atik, nou te mete atik Kore di Sid, Ayiti an deja, n ap mete atik Kore di Sid, Chili an, ni Kore di Sid, ni Ayiti, Lafrans. Ok, rete konekte avè nou, download aplikasyon, n ap ba w notifikasyon, n ap enfòme w sou kijan Koup di Mond U17 la ap dewoule nan lakou Brezil.